Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm, sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa, ke se sak fè mwen di nou bonjou epi bonswa. Nou sa fè lontan nou konnen nou pa wè Jaden Kreyòl nan kay la, mwen pa pase nan kay la, mwen pa ba nou plezi, nou pa bezwen di se bliye m bliye nou, se bliye m bliye kay la, m pa bliye kay la, nou konnen se timoun mwen nou ye, se pou mwen nou ye, se pitit mwen nou ye, se frè m, se sè m nou ye, mwen sipoze ba nou plezi a chak moman. Nou konn kisa kap pase nan mond lan, ki difikilte ki gen nan mond lan, se sak fè nou pa wè m, e sak fè m pa pase wè nou. Ebyen jodi a Jani Kreyòl pase nan kay la pou m di w, ou menm ki poko abòne kisa wap tann, ou menm ki poko envite manman w, envite papa w, kisa wap tann pou w vin antre nan fami sa. Fanmi Jani Kreyòl se yon fami ki vrèman gen anpil plezi lakay li, wap abòne, wap kòmante, epi lèm lage yon videyo toujou like videyo yo, epi lèm lage yon videyo pou ka toujou jwenn li avan yon lòt moun jwenn li sou telefòn ou oswa kèlkeswa sou sa wap gade videyo m yo. Ebyen jodi a m pase nan kay la pou m di nou Mwen pa bliye nou, mwen toujou la pou nou, pou mwen toujou pase wè nou, pou m toujou ba nou plezi. Ebyen soutou jodi a kisa mwen pote pou nou nan kay la soutou pou mesye yo k toujou di yo fè bagay avèk pwotèj lè yo fè bagay avèk pwotèj madanm yo pa ka ansent. Wololoy mesye yo, mwen di nou fè anpil erè nan vi nou. Erè nou fè nan vi nou, nou twonpe, nou twonpe, nou twonpe, nou twonpe. Fi an gen dwa fè bagay ansanm avèk nou, nou pa, li panse li mete kapòt, li panse l ap pwoteje tèt, epi se yon pakèt difikilte sa ka pote. Premyeman, kapòt lan, li ka ba nou enfeksyon. Premyeman, li ka fè ti chouchoun nou brile nou oswa grate nou, ba nou yon gran chalè detanzantan, nou ap pipi l ap brile nou, l ka ban nou doulè anba ti vant. De pi souvan tou, si mesye yo pa konn kijan pou yo mete kapòt sa, kapòt sa ka vin chita anndan nou kounya, pandan mesye yo ap retire kapòt sa, kapòt la ka rete anndan nou, epi kounya la menm nou ka fè pi gwo erè nou te ka fè, nou te ka rann kont pou nou fè pou vi nou, paske nou ka depanse plis lajan ke sa nou ta fè a. Ebyen yon moun ki panse kapòt ka fè w pa fè pitit, ou nan anpil erè, paske kapòt konn pete, paske kapòt la ou gen dwa panse ou fè tout, ou fè l konfyans, epi se li menm ki trayi w, si l pete li trayi w. Pèmèt nou di w sa, kounye a la lò nèg la ou ka rele nèg sa, ou ka di nèg sa ou ansent, nèg la ka di o cheri wi m te fè bagay avè w a kapòt, epi pandansetan nou pa t verifye kapòt sa a. Toujou bat lè nou fin fè sèks avèk kapòt yo, toujou bat pou nou verifye kapòt yo pou nou wè èske spèm sa a ki soti nan kò mesye a èske l rete nan kapòt lan. Si spèm nan pa rete nan kapòt lan, sanse ke nou te mèt di nèg sa fè gòl sou nou, oswa nèg sa si l gon maladi n ap pran l, se pa sèl, m toujou di nou se pa sèl sida nou ka pran nan fè bagay, paske nan fè bagay nou ka pran enfeksyon, nou ka pran maladi, nou ka pran grant chalè nan fè bagay, se pa sèlman sida. De pi souvan pou yon moun te ka di m pral fè konfyans, m pral fè konfyans, ou pa konn kisa w te ka fè konfyans nan vi an. Nou menm tou medam yo ki pa vle ansent mwen di nou sa deja, nou ka toujou kontinye pran te, nou ka toujou pran ti te Pèsi. Ti te pèsi an ap ede nou pou l rann kont nou pa ka anfante yon timoun. Nou gen dwa pran ti te pèsi nou la, m di nou deja a chak moman nèg sa fin fè sèks ansanm avèk nou, epi se menm moman an nou ka pran ti te nou, lè w fin fè twalèt ou epi w pran ti te w, ou bwè l epi w souke vant ou, tout spèm ap tonbe paske spèm nan pap ka jwenn kote pou l kache anndan vant ou. Paske te pèsi an se yon gwo remèd natirèl li ye, li soutni anpil, anpil, anpil medam ki pa fè planin, se yo menm yo fè kòm yon planin natirèl. Pa okipe moun k ap di w al fè planin natirèl, al fè planin doktè, bagay sa yo pa osi bon. Planin doktè yo pa osi bon. Anpil medam ansent nan planin doktè yo. Ok? Anpil medam ansent nan planin doktè yo, paske depi souvan mwen gon ti dam m abòne avèk chanèl li a ki Etazini, l ap esplike kòman l te pran yon planin kawotchou pou 7 an, li arive ansent sou planin kawotchou a, epi sa te rann kont bebe l la te vin gen pwoblèm, se yon pakèt lajan l tou depanse, l ap mache kay doktè epi pou l te ka reyisi bebe sa. Ebyen nou menm medam yo toujou pran ti metòd planin pèsi nou, paske sa a son pi bon planin natirèl li ye. Epi si w wè w gen ti doulè anba vant fè mal, toujou, nou menm pou fanatik mwen yo, m konnen m gen anpil fanatik Ayiti, m gen anpil moun Ayiti k ap gade videyo m yo, toujou chache ti fèy pwa kongoma pou w, toujou chache ti bonm, epi bouyi, ou pa bezwen kite l bouyi yon pakèt, yon pakèt tan. De bouyon ou sof desann li epi ou vin bwè remèd sa tou frèch li pi bon pou nou toujou paske lè nou konnen nou kite remèd la bouyi paske fòs remèd la vin pase nan dife kounya lè nal vin bwèl remèd la kòmsi li pa gen nanm nou sipoze bouyil epi nou bwè nou ka fè jounen nap bwè epi nou fè twalèt nou chak 2 jou nou ka fèl ou konprann. Epi nou pap gen okenn doulè enfeksyon ankò epi souvan depi souvan. Moun ki pa ka fè timoun yo, epi mwen toujou di nou fò nou pran swen tèt nou, toujou swiv metòd mwen ba nou yo, sitou moun ki fè e planin yo ki enpeche yo ansent klas planin yo enpeche yo ansent lan, mwen toujou di nou, nou ka just pran e fèy gwayav pou nou mete bouyi pou nou fè te pou nou lave anndan nou pou nou retire kras planin sa anndan nou epi pou nou ka anfante yon timoun. Paske depi souvan lè w wè nèg la ap fè sèks ansanm avèk nou gen nèg ki pa pran pasyans lè l met kapòt lan. Gen moun nan ki gen dwa fè gwo fwotman avèk kapòt lan, kapòt yo se pa, kapòt la se pa yon kawotchou l ye. Se yon ti bagay fen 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 li ye, menm jan avè yon ti til li ye. A kèl moman depi l pete, spèm sa tonbe, ou ka ansent, ou ka pran maladi. Èske w konprann? Ou ka ansent, ou ka pran maladi. Medam, se nou k pou pwoteje tèt nou, se nou k pou pran swen tèt nou, paske demen si Dye ve, si nou vin pa bon, nati a gon pwoblèm, li pa bon, gason p ap bezwen nou, gason p ap ba nou valè pou l ta ba nou. Men lè nou gen pwòp devan nou, nou sipoze fè yon nèg fè chen nan pye nou. Epi mesye yo tou, non sèlman mesye yo tou, yo gen pwoblèm enfeksyon tou, fòk mesye yo ka pran medikaman. M ap vini avèk yon videyo pou mesye yo, pou m pale pou mesye yo sèlman, kòman mesye yo ka pran swen tèt yo si yo ta vle pran swen tèt yo, pou yo pa resevwa kèlkeswa maladi nan men yon fi ki gen enfeksyon, paske depi fi a gen enfeksyon nèg la fasil genyen l, depi nèg la genyen l fi a fasil genyen l, ebyen m ap pote yon videyo pou nou, ebyen nou konnen m pa ka fè videyo pi long, mwen pa ka rete avèk videyo yo, paske si videyo vin pi long yo gon pwoblèm yo pa ka telechaje sa mwen vle a ok. M pa ta renmen koupe ankenn anyen nan videyo yo. Ebyen ou menm ki poko abòne, envite manman w, envite papa w, envite yon kouzin, yon kouzen epi pou pase sou chanèl Janiz lan, Janiz Kreyòl epi pou w abòne avèk chanèl la, w ap toujou jwenn pi bèl videyo, m ap toujou pote bèl videyo pou nou paske s on ti pwoblèm mwen genyen, ti pàn nan leve, mwen konnen m la pou m ba nou plezi, pou m pote bon konsèy pou nou, Kòman pou nou jere ti tèt nou, kòman pou nou jere ti bout anba nou pou nou ka reyisi yon bebe, pou nou ka reyisi yon gason, pou nou ka kenbe yon gason. Ebyen ou menm ki poko abòne fè sa, envite manman w, envite papa w pase sou chanèl la epi swiv metòd yo, lave men, epi pa mache san bezwen, epi mete mas nan figi nou, malgre mas lan yo di l pa fin bon pou nou lèw pa gen maladi a pou mete l, jere tèt nou nan yon fason lè nou pral pran lari a, epi Nap wè nan yon lòt ti video ciao fanatik mwen yo nap wè.